Je remercie le Seigneur, que la paix et la grâce de Dieu soit avec vous tous. Jodi a ankò, nou kontan pou nou prezante yon nouvèl videyo sur la transformation divine. E nou di w mèsi e byenveni e sou chèn sa pou tande la parole de Dieu. Kòm ou konnen deja, non pa mwen se Julien Louis. Mwen kontan jodi a avèk ou pou nou prezante w yon nouvèl videyo sur la parole de Dieu. Jodi a, nou pral pale avèk ou yon ti kras, nou pral medite ansanm yon ti kras sur la parole de Dieu ki se nan Matye 11, vèsè 28 a kontinye, kote Jezi t ap pale. Li di, tout moun ki fatige e ki chaje, vini jwenn li, l ap ba yo repo. Nou ap li pou ou, nou ap li pou ou nan Matye 11, vèsè 28 a kontinye, à la gloire de Dieu. Matye 11, vèsè 28 ki di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, et je vous donnerai du repos. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. Matthieu 11, verset 28. Chers frères et sœurs dans le Seigneur, nou santi nou kontan ankò yon fwa pou nou fè yon ti pale ansanm avèk ou sur la parole de Dieu. Bienvenue, kòm ou konnen non pa mwen se Julien Louis, mwen kontan avèk ou jodi a e mwen di ou ke Bondye beni w, ke Bondye akonpaye w. Mèsi paske ou abòne e ou gade videyo yo, nou espere ke w ap kontinye fè sa à la gloire de Dieu. Maten an nou di w, jodi a nou salye w ankò yon fwa, ke Bondye beni fanmi w, ke Bondye beni aktivite w, ke Bondye beni tout sa w ap fè. Jezi di, vini, nou tout ki fatige e ki chaje, e n ap ban nou, l ap ban nou repo. Frè m ak sè m yo, anpil fwa, nou pa konnen kisa nou, pou nou fè. Kisa repo ye? Repo se repoze, repoze de yon, ou vin, ou gen yon souf, swa de yon pwoblèm kèlkonk, swa de yon travay ke ou t ap fè, oubyen yon anpil bagay ki t ap travèse w nan lavi a. Repo se yon lye de kote ou rete, se yon lye kote ou kouche, oubyen kote ou chita, oubyen gen repo fizik, gen repo nan lespri, e gen repo nan nanm. Enben, Jezi ap pale w de repo nan lespri w, repo nan nanm ou. Men pou jwenn repo sa nan Jezi Kris, premye sa pou nou fè, nou dwe konfese le non de Jezi e nou dwe aksepte Jezi nan lavi nou. E si li ta fè l tou avan ke nou aksepte li, li gen yon rezon pou sa. E se sa menm ki pral mennen w vin jwenn li. Vini jwenn mwen, ou menm ki fatige, ki chaje e ou va genyen repo. Frè m ak sè m yo, repo nan, lè w pa gen, ou pa gen lapè, ou pa gen repo nan lespri w, ou twouble, ou dekouraje, pafwa ou tante wè ou ta fè tout sa ki mal, paske ou pa gen repo nan lespri w. Pafwa yo konn di moun nan gen twoub mantal. Men pafwa moun nan, yo konn panse moun nan posede pa movèzespri. Men anpil fwa ki pa janm sa ditou non, frè m ak sè m yo. Repo sa Jezi ap pale w la, li pa repo sou tè sa. Li pa repo ke anpil moun kapab panse. Ebyen Jezi di, Venez à moi vous tous qui êtes chargés et fatigués, je vous donnerai du repos. Ebyen repo sa, pa bliye li di nan pawòl li, li ale, li al prepare yon plas pou chak nou menm. E li menm li gen pou l vin chèche nou. Lòske w vin jwenn Jezi, Lòske w aksepte Jezi, ebyen, ou va gen repo, ki se yon repo nan syèl la. E si nou t ap konpare l pami, nou t ap konpare l tankou sou tè sa, nou t ap di, enben, Jezi li menm, kèlkeswa pwoblèm, kalamite ke ou genyen, epi li menm li la pou li ede w, li la pou li solisyone pwoblèm ou yo. Li pa konn ki pwoblèm ke ou genyen. Ebyen frè m ak sè m yo, n ap di w repo sa. Ou pa merite sa. Ou pa merite sa. Se yon gras ke Bondye fè mwen menm avè w. Eta ke nou ye, eta nou, nou pa merite gras sa. Men se kanmenm li fè l pou nou. Paske li sansib, paske li te obeyi a papa l pou l te kapab vin mouri, pou l te kapab ban nou lavi. Jodi a, m pa konnen ki pwoblèm ou genyen. Se yon gras ke Bondye fè w. E nan Efezyen, nan Efezyen 2 vèsè 8, 9, li di, li di, Car c'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous, c'est le don gratuit de Dieu. Ephésiens chapitre 2 verset 8 ki di, C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Ebyen, frè m ak sè m yo, mwen vle di w, pou ou sove, pou ou jwenn gras, pou Bondye chaje, chaje l de tout pwoblèm ou yo, pou Bondye chaje l de tout kalamite ou yo, ebyen, ou dwe gen lafwa. Men se gras ke l fè w. Se pa merite mwen menm avè w nou merite sa. Men se paske Bondye fè nou gras. Frè m ak sè m yo, nou pa konnen ki chaj ou gen sou do w. Nou pa konnen ki pwoblèm w ap travèse. Nou pa konnen ki sa ou genyen ki ap boulvèse w. Nou pa konnen konbyen dizèn dane ke ou genyen w ap soufri. Nou pa konnen konbyen tan ou genyen w ap soufri de yon maladi. Nou pa konnen konbyen tan ou genyen w ap soufri de yon pwoblèm kadyak. Konbyen tan ou genyen w ap soufri de yon pwoblèm kansè. Nou pa konn konbyen tan ou genyen depi w ap soufri de yon pwoblèm maladi tibèkiloz. Nou pa konnen ki pwoblèm ou genyen. Men Jezi Kris li di nan Matye 28, Vini jwenn mwen, tout moun ki chaje e fatige, e nou ap ba, mwen ap ba yo repo. Frè m ak sè m yo, mwen menm mwen pa ka ba w repo. Prezidan de la Repiblik pa ka ba w repo. Gouvènman pa ka ba w repo. Menm lè w ta gen tout, ou ta posede tout lemonn an byen, ou pa, li p ap ka ba w repo. Menm lè w ta gen tout sa ke w bezwen, li p ap ka ba w repo. Mwen, mwen vle di w maten an, jodi a, nenpòt lè w ap koute mwen, lajounen oubyen lannwit, nenpòt lè w ap koute, mwen vle di w gen yon Bondye, gen yon Jezi Kris ki te obeyi avèk Papa li. Li te obeyi avèk Papa li pou l te kapab vin mouri pou peche mwen menm avè w jodi a. Non sèlman l mouri pou peche nou, men l di kèlkeswa pwoblèm ke nou genyen, kèlkeswa sa ke nou te kab, ki kab deranje nou, ki kapab mete nou nan pwoblèm, men li menm li la pou l pran chaj yo pou nou. Li la pou l pran chaj yo pou nou. Kèlkeswa difikilte ki te kapab parèt anfas nou, kèlkeswa sa ke nou te kapab fè ki mal. Pitit ou pa ka al lekòl, pitit ou pa ka etidye, ou pa gen manje pou yo ba yo, ou pa gen kay pou ba yo pou yo rete. Pafwa ou pa menm ka fè inifòm pou yo pou yo al lekòl. Pafwa ou pa menm ka peye ane lekòl la. Men, sa Bondye bezwen nan men w dabò, se pou w ba li kè w, ba li kò w, ba li kè w, ba li tout ou menm, ba li nanm ou. Lè sa a, li menm, l ap konnen ki sa l dwe fè. Frè m ak sè m yo, li pa osi fasil pou nou jwenn yon moun lè nou gen pwoblèm ki deside chaje kòz nou. Se vre nou ka jwenn yon moun ki ede nou an pati. Se vre nou ka jwenn yon moun ki ede nou, ki prete nou oubyen ki ede nou. Men Bondye li menm, lè l fè pou ou, ou p ap peye yon goud. Tout sa li fè, li fè l pou granmesi. Tout gras Bondye se pou granmesi. Mwen menm avèk ou jodi a, nou gen pou devwa konnen ke Bondye, se li menm sèlman ki gen pouvwa, ki gen otorite pou fè tout bagay. Vin jwenn mwen. Ou menm ki gen yon pèsekisyon mantal, ou menm ki gen yon maladi posede pa movèzespri, ou menm ki genyen yon pèsekisyon familyal, ou menm ki genyen tout sòt de pwoblèm. Pafwa se yon gaj ke ou gen pou peye. Pafwa se yon kontra ou fè avèk yon movèzespri e ou pa konn sa pou fè. Chak lè lè a rive, ou anga, ou pa konn sa pou fè. L ap voye w fè tout sa ki mal. Pafwa se yon boutèy avèk yon mouchwa wouj ke ou angaje avè yo. Pafwa se avèk yon movèzespri ke ou angaje. Men Bondye di ou pa konn gen fò ou ta santi ou ta tire kò anba. Men ou pa konn kisa ou ta fè. Men Bondye di w konsa. Jezi Kris di w konsa. Vin jwenn mwen. Si ou fatige, si ou chaje, m a ba ou repo. Pafwa, ou pa konn kisa pou fè. Ou santi ou dekouraje, ou deprime, ou abandone. Men, gratis ti cheri, san w pa peye yon goud, vin jwenn Jezi. M pa konnen kisa li menm li va deside fè pou ou, men sèlman li di nan pawòl li, nan Matye 11 vèsè 28 a kontinye, li di, Vin jwenn mwen, ou menm, nou tout ki fatige, e li ap ban nou repo. Mwen konnen ke pwoblèm ou jwenn depi konbyen dèzane, w ap gon maladi ki ap fini avè w. Men pa bliye, te fanm, te gen yon fanm ki te gen yon pèt de san pandan 12 zan. Men Jezi Kris, lè l te rankontre avèk Jezi, Jezi te geri l. Nonm ki te avèg depi 28 an, depi nesans li te avèg depi 28 an, ebyen, lè Jezi wè l, li di Jezi di, Kisa ou ta renmen m fè pou ou? Te t ap kriye, li t ap di, Mèt, Mèt, Pitit David la, gen pitye pou mwen. Jezi te di konsa, Kisa w vle m fè pou ou? Li te di, M ta renmen wè. Enben, Jezi di konsa, Enben, wè. Epi la menm li wè. Tout moun, tout moun te sezi. Men gen anpil bagay toujou li ka fè plis ke sa. Pafwa, ou gen dwa bwate. Si Bondye vle w mache, l ka fè w mache. Ou gen dwa pa janm ka mache depi w fèt. Epi Bondye vle w mache, l ka fè w mache. Men anyen pa enposib pou Bondye fè. Anyen pa enposib pou Jezi de Nazarèt fè. Ebyen, ou ta renmen ba l rès la? Ou ta renmen remèt li lavi w? Si ou fè sa, nou kwè ke w ap dechaje. Ou kwè ke w ap dechaje de tout peche w yo. W ap dechaje de tout kalamite w yo. W ap dechaje de tout pwoblèm, sitiyasyon lavi yo. Sa ka rive, ou vin jwenn li, li pa ba w tout kalite byen ke ou genyen, ou bezwen. Men pa bliye, lapè, lasante, lapè, lasante, pou mwen, se le pli gran byen ke yon moun te kab genyen. Lòske ou gen lapè, ou gen lasante, ou gen sekirite, paske lasekirite se yon bagay ki enpòtan nan lavi lòm. Se Jezi Kris li menm, li di w vin jwenn li. Ou pa gen sekirite, l ap ba w sekirite. Ou pa gen lapè, l ap ba w lapè. Ou pa gen manje pou manje, li kapab fè mirak, li kapab ba w manje pou manje. Lè l t ap anseye nan ledezè avèk disip yo, li pa t gen manje pou l te ba yo pou yo manje. Enben, yo te di, disip yo te di, senk ti pen, senk ti pen a de ti pwason ke yo genyen. Enben, Jezi te priye Papa l, li te miltipliye l. Enben, jodi a, si w pa ka manje, ou pa konn sa pou fè, ou pa gen lajan pou achte medikaman, men Bondye ki nan syèl la, li kapab voye dè zanj sou wout ou. Li kapab voye dè moun sou wout ou ke ou pa ta menm panse. Men ou gen pou devwa kwè. Kwè e aksepte ke li menm li se Mèt ou e se Sovè ou. Lè sa a, ou kapab jwenn padon l, ou kapab jwenn favè li. Bondye pa janm pèdi batay. Jezi Kris te mouri sou le bwa di Kalvè. Yo ap pèsekite l. Li di konsa, Tanp lan gen pou l kraze, men y ap rekonstwi an 3 jou. Men lènmi yo pa t konnen non ki sa l te vle di. Sa vle di li t ap mouri, l ap resisite apre 3 jou. Apre 3 jou, resisite. Ebyen, li te retounen al jwenn papa l. Lè l retounen al jwenn papa l, li di, Mwen ale, li di a disip li yo, Mwen ale, m al prepare yon plas pou nou, e lè mwen va retounen vin chèche nou. Mwen vle di w lè sa pa lwen rive. Lè sa pa lwen rive pou Jezi Kris vin chèche w. Ou menm ki toujou ap doute toujou, ou menm ki toujou dan lenkredilite, mwen vle di w jodi a, se jou pa w la pou sezi okazyon pa w la pou aksepte Jezi, paske Jezi li menm, li pa janm chanje, e li di sa l di nan pawòl li, li akonpli. Mwen envite w, frè m ak sè m yo, mwen envite w zanmi, aksepte Jezi nan lavi w. Vin jwenn li, ou menm ki chaje e fatige. Se gras wi ke l fè w. Ou pa merite sa. Mwen pa merite sa. E nan tan lontan, pou nou te jwenn padon pou peche nou, nan tan lontan, pou nou te jwenn padon pou peche nou, pèp Izrayèl, pou yo te jwenn padon pou peche yo, yo te dwe bay bèf pou ofri kòm sakrifis, bay kabrit, bay mouton, bay toutrèl pou ofri kòm sakrifis. Men grasa Jezi Kris, grasa san Jezi Kris, jodi a mwen menm avè w, nou pa gen pou n bay bèf, nou pa gen pou n bay toutrèl ni mouton. Kote nou t ap gen lajan pou nou t ap achte yon bèf? Kote nou t ap gen lajan pou nou t ap achte mouton pou chak peche nou fè? Men avèk san li, tout bagay te akonpli. Frè m ak sè m yo, pa fè enkredilite. Lè l te di tout est accompli sur le bois du Calvaire, aprè l te fin mouri, avan l te mouri, l te di tout est accompli. Ebyen, se dènye pawòl ki te di. Malgre yo t ap krisifye l, li te di padone yo. Ou menm, padone moun ki fè w sa ki mal. Mande Bondye padon pou peche w yo. Aksepte l nan lavi, aksepte Jezi Kris nan lavi w. Ou va gen lavi etènèl. Ou va dechaje w de tout chaj ou yo. Pafwa ou konn di, bon, ou pa konn santi ou pa gen anyen sou do w, ou santi w lou. Ou pa konn santi tèt ou ap, tèt ou ap, tèt ou ap ouvè, tèt ou lou. San w pa gen anyen sou tèt ou. Men, ou genyen wi. Pwoblèm sikonstans lavi w, peche yo, peche yo, peche an palan. Lè w ap pale, ou pa konn, ou di tout sa ke w vle. Ou pale mal de tout lòt moun. Ebyen, se sa yo wi, fò w etire, sa fè pati tou wi. Sispann pale moun mal, sispann, sispann lonje dwèt sou moun, sispann fè manti sou lòt moun, sispann fè moun pèdi travay yo, sispann pale patwon an an favè. Ou menm avèk moun nan nou la pou menm koz, patwon ap jije nou pou menm bagay. Sispann bay manti pou ka, pou panse ke y ap ogmante salè ou. Pa bay manti sou lòt moun. Pa taye palto, gen yon pakèt tayè, gen yon pakèt koutiryè ki pa pase nan lekòl kouti, enpi yo toujou gen bèl palto pou yo taye met sou sèvitè. Chak lè yo taye palto a, e kòmsi se sou do l li te fèt. Men, frè m ak sè m yo, Jezi di w vin jwenn li, ou menm ki chaje ak tout bagay sa yo. E si w pa jwenn li, dènye jou a pi mal pou ou. Ki kote w ta renmen pase letènite w? Pa bliye gen letènite byennere, gen letènite byenerez, gen letènite malerez. Gen letènite byenerez, gen letènite malerez. Ki kote w ta renmen pase letènite w? Mwen menm, mwen ta renmen w pase letènite m nan letènite byenerez. M ta renmen w pase letènite w nan letènite byenerez. M pa ta renmen malerez la pou ou non. M pa ta renmen l pou ou. Frè m ak sè m yo, konpatriyòt, ou menm ki ap gade nou, ou menm ki abòne chanèl sa deja. Jezi Kris di w nan Matye 28, nan Matye 11, vèsè 28, li di w vin jwenn mwen, nou tout ki chaje e fatige, e li ap ban nou repo. E li pap pran on goud non. Li pap pran on goud. Li pap mande w, li pap fè sa pou ou, ni li pap chanje avè w. Lè yon moun, lè w al kay doktè, yo preskri w yon medikaman, fòk ou gen kòb pou achte e fòk ou peye konsiltasyon. Ebyen Jezi Kris l ap konsilte w gratuit, l ap geri w gratis. E gerizon sa l ap geri w pou toutan. L ap geri w pou tout vi w. Sa pa vle di ou ka pa gen yon lòt maladi ankò, paske w ap viv nan yon kò. W ap viv nan yon kò, ou toujou rete imen. Men m vle di w konsa, Jezi se doktè pa ekselans. Li ka geri w. Li di ou menm ki chaje, fatige, ki malad, li ka ba w repo. Ou vle sa? Èske w vle? Èske w vle aksepte? Èske w vle pran jwenn repo sa a? Repo sa a, kote pa gen moun k ap repwoche w lè l fin ba w repo sa a. Pa gen moun k ap repwoche w lè w fin jwenn repo sa a. Lè lòm fè yon bagay pou ou, li toujou prè pou l repwoche w, li toujou prè pou l fè w santi ke l konn ede w. Men lè Bondye fè yon bagay pou ou, li fè l, li fè l nèt. E lè Jezi te konn ap fè mirak yo, alepòk sou pakou l sou latè, li pa t janm renmen lè yon moun, lè l fè yon bagay pou moun ap mache fè lwanj li. Apre l te rankontre avèk fanm samaritèn nan, devan bò pi Jakòb la, li te di fanm samaritèn nan, Ba l ti gout dlo. Fanm samaritèn nan te di li p ap bay, li p ap bay dlo. Ki relasyon ant Samariten avèk Jwif? Si m pa twonpe m. Ebyen, Jezi te di, Bon, m ap ba ou yon dlo, si w bwè dlo sa a, ou p ap janm swaf ankò. Fi a te di konsa, Ou pa gen so, ou pa gen pwi. Kòman w ka fè jwenn dlo pou ban mwen? Jezi di, Enben, m ap ba ou yon dlo, ou p ap janm swaf ankò. Ebyen, li te di konsa, Jezi te mande l si w pa gen mari. Li te di non, li pa gen mari. Enben, Jezi te di, Wi, ou gen rezon di w pa gen mari. Paske ou pase senk deja, sa k nan men w lan pa pou ou. Fanm lan te sezi, li te di, Gade yon nonm ki di tout sa mwen fè. Epi, lè sa a, li te bay fanm sa a yon dlo ki pa, ke l pa t janm swaf ankò. Fanm lan te fou e mache rakonte sa Jezi fè. Ebyen, Jezi te geri l pou lavi. Li te di, Jezi te di, te geri l, ke li te dechaje l de tout mari moun. Jezi te dechaje fanm sa a de tout mari moun, e lè sa a fanm sa a te libere o non de Jezi, paske li te, pawòl la te fè efè. Fanm sa a te chaje anpil mari moun, men Bondye te dechaje l. Jezi Kris te dechaje l. Jodi a, m pa konnen si se yon afè moun ki nan men w, oubyen m pa konnen kisa ki nan men w ki chaje w. Men Jezi vle dechaje w jodi a, e l vle fè w lib pou w lejè e pou w sèvi l. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. M te kontan avè w pou videyo sa a. Mwen salye w nan le non de Jezi. E si sa pa twò difisil, ou kapab abòne chanèl la e li e tande gade videyo yo e tande pawòl yo. E ou kapab like videyo a si ou vle, ou kapab j'aime ni e ou kapab pataje l bay yon zanmi w. Si li pa twò difisil, ou kapab abòne avèk chanèl la. Mwen salye w nan le non de Jezi. Bondye vle dechaje w maten jodi a. Bondye vle ba w repo etènèl. Repo etènèl. Se pa repo sou latè, men l vle ba w repo etènèl. Si w vin jwenn Jezi jodi a, ou gen repo etènèl e w ap gen repo sou latè. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Mwen salye w dan le non de Jezi. Non pa m se Julien. E a la pwochèn pou yon lòt videyo. Ke Bondye beni w. Tchaw.